Hey, kòman nou ye? Nou retounen ankò avèk ou sou platfòm nan pou nou kapab kontinye fè w viv de imaj ase enteresan e ki montre kanmenm gen lespwa pou peyi a an depi de tout difikilte yo. La nou nan yon zòn ki konsidere kòm zòn wouj, se byen zòn Taba nou konnen depi yon sèten tan ki kontwole pa yon gwoup gang yo rele 400 Mawozo, men nou brave danje pou nou la pou nou kapab vizite reyalizasyon sa ki se reyalizasyon de yon gwoup de komèsan ki te nan sektè enfòmèl la e ki a yon moman done lè Pòtoprens inaksesib deside mete ansanm pou yo kapab fè pwojè sa ki se Sant Komèsyal Modèn de Taba. Se yon pwojè inovatè ase enteresan ke nou wè sèlman nan lòt peyi, yo menm ki abitye vwayaje aletranje, Kiraso, Sendomeng, yo deside depi an 2017, 2019 si w vle, vini avèk mache modèn sa. N ap envite w vizite avèk nou pou n kapab poze kesyon a moun ki te panse pwojè a, kisa ki motive yo e kisa sa bay deja kòm rezilta, piske se yon grande première nou kapab di an tèm de mache. Relasyon nou avèk mache se toujou yon bagay dezòdone, dezòganize, e sa se ekspresyon genyen yon bagay de byen ki kapab fèt nan peyi a, sitou lè moun yo genyen vizyon, lè yo genyen volonte. Kòman w ye mèt? Anfòm? Responsab la la, m ka wè misye la. Ok. Byen, kòman w ye? Sa k pase frè? Anfòm. N ap boule? Kòman w ye la? Nou la n ap boule, n ap kenbe, n ap batay. A wi, se sa m wè, n ap kenbe malgre tou. Wi, malgre konjonkti yo, malgre moman difisil yo, nou di ke gon ansanm de moun ki di ke bon, lage sa, men nou di bon, se pa yon kesyon de lage sa, nou kontinye batay. Men nou gen anpil kouraj paske zòn sa se yon zòn wouj, nou ka di se Taba. E malgre alèt yo, malgre difikilte pou atenn zòn sa, men nou kenbe. Kòman nou fè pou nou reziste? Premye, sa ki ba nou egzistans, ki ba nou posiblite pou nou egziste nan sitiyasyon yo, paske nou konnen nou nan yon sitiyasyon difisil, li p ap sòti pou kont li si pa gen moun ki enplike l. Nou menm nou fè chwa nou enplike n pou nou retire bò isi an nan sa yo rele antre gimè zòn wouj lan, sa yo rele difikilte ke n ap travèse atravè la Repiblik, ikonpri zòn sa. Nou di nou menm lè zantreprenè de la zòn, nou pa ka kite sa endiferan, fòk nou enplike nou pi plis pou nou retire zòn nan nan sitiyasyon difisil ke li ye. Pou nou retire tout komèsan yo menm jan nou te fè avèk pwojè sa. Moun yo t ap fonksyone o ba de lavil nan yon sitiyasyon ensalibrite, ensekirite abjèk, enben, nou te travay an kèlke sòt pou nou retire moun yo santrevil pou nou vin loje yo la. Men sekirite an pa rete endiferan, l ap mache nan tout la Repiblik. Enben, nou di n ap kontinye batay, nou kontinye travay pou nou kapab bay yon lòt vizaj de peyi an e de zòn sa an patikilye. Donk sa se ou menm, e èske kouraj sa w gen la a, se yon kouraj ki anime ansanm de machann ki ap frekante espas sa, dizon, èske espas la li frekante? Jisteman espas la frekante, nou di, nou ka di nan dan le tan lè ke gen de zòn komèsyal k ap, ki nan yon faz anbilisyon, nou konn wè ki difikilte ke yo genyen pou yo te frekante, men jodi an nou ka di vreman nou frekante. Malgre pwoblèm ensekirite an de tout zòn ki ozanviwon zòn sa a, ikonpri zòn nan, men kanmenm moun yo viv. Nou ka di moun yo yon gwo felisitasyon pou yo k ap gen frekante zòn nan, e moun ki vini deja nou di yo mèsi, e moun k ap gen pou yo vini, n ap kontinye travay pou kapab akeyi yo, pou yo kapab vini pi plis ke jan yo vini. Nou gen yon ansanm de pwodui, yon divèsite de pwodui ki pèmèt ke jan yo te konn pran l o ba de lavil, enben nou Taba jodi a o nivo sant komèsyal modèn de Taba, nou vini avèk yon ansanm de pwodui tou, yo kapab vin la san pwoblèm, y ap jwenn tout pwodui ke yo bezwen pou yo kapab fonksyone, pou yo fè biznis yo fonksyone. Modèn, m vle kwè ke se vrèman modèn. Èske w kapab ede n wè modènite a, a ki nivo nou ka pale de yon mache modèn nan Taba? Kisa èske n ka al gade, nou ka wè ansanm? Jisteman, nou kab gade avè nou, nou di modèn, piske jan mache yo te konn fèt dan le tan tradisyonèl la, men jodi a se toutafè diferan. Lè w ap gade la, o nivo lòt mache yo, ou konn wè ke pa menm gen espas pou moun yo fonksyone, se moun ap pouse moun, kwense tèlman espas yo kwense. Men jodi a lè w ap gade la, ou wè, sa se pa yon lari li ye. Se yon espas, yon wout se vre, men se yon wout de penetrasyon anndan mache a. Kote ke chak magazen yo nan chak bò, moun nan kapab rantre avèk fasilite pou l rantre, ale negosye avèk moun li bezwen negosye avèk li, jan de machandiz ke l bezwen an, l ap rantre nan magazen an san pwoblèm. Ou wè jan ou wè dispozisyon machin yo fèt la, chak machin k ap gen pou vin depoze yon bagay nan yon magazen kèlkonk, e aprè sa l ap sòti retounen nan pakin nòmalman e pou moun yo kapab fonksyone avèk fasilite. Ou wè chak magazen yo, pòt yo ouvri. Nan chak bò, san pwoblèm, moun nan kapab rantre pou l antre nan nenpòt ki magazen lide l di l e pou l al negosye machandiz ke l bezwen negosye. An gwo, se tout ansanm de bagay sa yo e chak magazen yo swivi de yon espas sanitè. Kote dan le tan komèsan yo pa t konn gen sa o ba de lavil lan, se de bagay ki vrèman kawotik. Enben, nou di nou menm, nan fonksyònman pa nou, nan refleksyon pa nou, Fò nou pèmèt moun yo fè biznis on lòt jan, on lòt fason. Se vre ke moman yo difisil, moman yo kwense, men si nou kite moman kwense yo, nou pa pran dè inisyativ, nou pa fè dè zefò pou nou kapab montre moun yo kanmenm lè n ale nou vizite nan lòt peyi, nou wè kijan moun yo fè biznis, nou wè kijan yo fè afè. Enben, lakay pa nou, Nou wè dè otorite konpetant, swadizan konpetant, yo pa janm adrese pwoblematik sa yo. Nou di bò kote pa nou, nou pa kab kite sa endiferan, fòk nou fè bagay yo on lòt jan, on lòt fason. Vwala, se sa k fè m di ke sant sa a, se nou 5 ki fè sant komèsyal sa a, ki travay sou kesyon an. Malerezman, lòt moun, lòt aksyonè yo pa prezan la, de lòt inisyatè pwojè sa a. Se mwen menm Ilestin Jean Robert ki se sekretè jeneral sant lan. Gen mesye Jonas Vincent ki se prezidan li, madam Jeanty Milène ki se vis prezidan li, madam Rosinita Louis trezoryè e madam Orphée Serette Borgelin ki se konseyè. Se nou 5 sa ki fè pati entegrant Sant komèsyal modèn de Taba. Donk, yon sant komèsyal, kanmenm, li vann tout kalte pwodui ke moun yo konsome la. Mwen nan yon espas kote sèlman se rad mwen wè, men apa de vètman, ki lòt pwodui ki ekspoze nan mache sa a? Donk, nan mache a. Ou pale m de bank lan tou? Wi, nou ta byen renmen al wè bank lan. Nan mache a, nou pa sèlman pwodui vètman, gen souvètman. Gen souvètman, gen chosi, gen bijoutri tou. Moun yo, moun yo, moun yo ki gen nan espas yo. Ok? E pa sèlman vètman, gen pwodui plastik tou. Pa egzanp, ou wè panye, ou wè kabare, ou wè atik amenaje tou nan espas yo. Ok? Se pa sèlman sa. Alò, nou di ke Pou sant komèsyal modèn, dan le tan ke nou te menm t ap eseye negosye pou n wè si moun yo te ka rive jwenn yon kyòs kote ke lè y ap soti nan biznis yo pou y ap fè tranzaksyon labank, jan ke yo te rive viktim nan yon seri de bagay, nou te adrese tout ansanm de pwoblèm sa yo. Se sa k fè ke nou menm, nou vini nan sant komèsyal la, nou mete, nou gen 2 sikisal la, ki se la Unibank, e ensi ke. Se la pase pou bank lan la, bank lan la, espas la tou, pale de modènite, se nou adrese tout ansanm de pwoblèm yo, espas la k ap travay la, se yon espas kote ke nou pral mete yon sou komisarya la. Yon sou komisarya la kote ke si gon pwoblèm kèlkonk o nivo ensekirite, lapolis tou prezan. Lapolis tou prezan. Non sèlman nou gen sèvis de sekirite nou. ki an dyapenzon la, ki ap travay seryezman, men tou nou pale avèk otorite konpetan o nivo lapolis, kote ke yo rekonèt nesesite ki genyen pou yo ba prezans yo la nan sant komès la. An gwo, se. Men ki sa sa mande, ki egzijans ke nou fè a machann ki enterese vini vann la, sa nou mande, ki sa nou enpoze kòm kondisyon? Kondisyon ke nou enpoze yon komèsan ki vin la, ke se komèsan, pwouve nou ke se komèsan. Pou pwouve nou ke w se yon komèsan, patant ou, epi konbyen tan w genyen ki t ap fonksyone deja, e si w pa t ap fonksyone ki anbisyon w genyen e kijan, ki anbisyon w genyen pou w fè biznis lan. Epi nou pale avè w nan ki chan daksyon ke w vle a evolye. Èske se nan vètman, èske se nan souvètman, èske se nan bijou, èske se nan pwodui elektwonik, ou konprann? Gen yon divèsite pwodui nan biznis la, ki pral depann de kisa moun nan, kisa moun. Sof ke nou menm, bò kote pa nou, nou pa pran pwodui izaje. Sa yo rele pèp, antre gimè, ki di pèpè. Nou pa pran pèpè bò isi an, nou pa pran pwodui kenkayri, pa egzanp siman, nou pa pran sa bò isi. Men apre sa, tout ansanm pwodui, si yon moun genyen bezwen espas pou fè yon biwo tou, depandamman kisa ou bezwen fè de biwo an, nou gon espas pou li, l ap kontakte nou san pwoblèm, n ap negosye pou nou wè nan kèl mezi ke moun sa a kapab vini nan espas lan, fè pati espas lan. An nou eseye vizite yon lòt espas, yon lòt magazen. M wè gen anpil espas ki la a. E se sa nou rele de magazen, men konbyen yo ye an tou, konbyen ki la a, e èske se yon pwojè ki fini, piske mwen gen de travay ki kontinye ap fèt, e a ki pwen nou ye nan pwojè sa? Pratikman nou, se pa yon pwojè, bon, nou kapab vizite magazen sa, ou pa wè l wè, genyen, ou mèt rantre pou wè. Salut. E la se de magazen ki vann rad. Se magazen ki vann rad. Se magazen ki vann rad, ki vann valiz, w ap wè, valiz de tout kalite, valiz pou medam yo sòti. Ok, gen tout kalite valiz la pou medam yo sòti. Gen tout kalite rad la tou pou medam yo sòti. Genyen de bèl kostim tou pou ti jèn jan yo, pou timoun yo. Ok, genyen bèl wòb pou ti fiyèt yo. Wè, gen mayo, gen chemiz pou flannè yo. Ou konprann? Se gon ansanm de bagay nan chak magazen. Ou kapab vin vizite lòt magazen ankò. Wè, la yo, se de magazen ki gen de pwodui. W ap wè la, se de souvètman. La, se de souvètman. Se magazen ki se souvètman. Se bagay kilòt, chosèt, e genyen slip, chemizèt, tout sa. La ankò, se de lòt magazen ki genyen, w ap wè bout chòt. La ankò, wè. La, ou mèt vini. Ou mèt vini, la, wè. Se de magazen, w ap wè gen kostim la tou. Genyen, gon divèsite pwodui. Lè flannè yo bezwen abiye, wè. Bezwen abiye la, w ap jwenn yon divèsite pwodui. De tout kalite, w ap wè la. De tout kalite kostim. Ok? Ok? E la w ap gade sou souvètman, w ap wè de plizyè modèl kilòt pou medam yo. Boksè pou mesye yo. E si m gon bezwen? Si w gon bezwen, san pwoblèm, si w gon bezwen. E la, se la. Ah, sa se twalèt. Sa se twalèt. Ah, ok. Sa se twalèt, si w gon bezwen, ou kapab vin vizite pou wè. Se de bagay ki a kondisyon ke, wè, sa se twalèt ki la pou moun yo fonksyone. Ok? Ok, sa se twalèt pou moun yo fonksyone. Donk, se nou di ke lè n ap pale de sant komèsyal modèn nan, pratikman se n ap avanse. Se vreman modènite pou sektè a dan le tan yo t ap fonksyone nan mache tradisyonèl yo. Ou t ap wè moun nan, nan yon ti espas trè konse, li pa gon, si l gon bezwen, li pa kapab fè li. Se de bagay konsa. Ok? Se de bagay konsa. Donk sa vrèman se yon gwo pwojè e se yonn nan, Wi, w ap al gade la ankò. Se yon grande premyè. Se yon grande premyè, men gon kesyon ki gen pou wè a mantalite moun yo e sou kesyon mache. E moun yo toujou kwè e si yo rete nan lari, y ap kapab pi fasil wè pwodui ke y ap vann nan. Kijan nou menm ki vini avèk pwojè inovatè sa a rive e alye kesyon mantalite a avèk modènite a? Jisteman, kesyon mantalite an, se ba nou anpil pwoblèm, piske lè pou te rive fè moun yo konprann ke nesesite, de la nesesite pou yo rantre nan yon espas, pou yo mete biznis lan, kèlkeswa kote yo ye nan espas lan, moun ap vin jwenn nou, li pa t fasil. Li te vrèman difisil pou nou, antanke dirijan, pou nou te rive fè moun yo kwè nesesite pa t osi fasil. Dayè, se pou yon pwojè pratikman inedi. Lè w di moun nan ou pral fè pwojè sa, moun nan te toujou gen nan tèt li, si l achte yon espas teren l, se li k pou konstwi l. Ou konprann? Men lè m te rive pou n mete moun yo chita, pou nou fè konprann ke men nesesite a, men kote n pral a pwojè a, li pa t fasil. Gen de moun dans un premier temps ki te asepte, ki kwè pwojè sa a, nou ka avanse a. Gen de moun ki te gen dout. Bon, prèske nòmal, piske moun nan pa konn abitye gen yon pwojè konsa, li pa t konn wè l konsa nan peyi an. E menm si l wè l aletranje, li pa konn kòman l fèt tou. Li jis te wè l. Men lè nou menm pou nou vini avè l, non sèlman nou vini avè l pou nou enplante l, pou nou mete moun nan nan ben l, pou l asepte l, sa te ba nou yon ti tan de anpil, anpil dyalòg, anpil konpreyansyon tou de la pa de yo menm. E paske yo nan yon kontèks ki te trè difisil, kote ke yo te asepte antre nan pwojè a, mwayen ekonomik yo te vrèman prekè, men kanmenm yo asepte rantre ladan ni, aprè tout konvèsasyon ke n te gen avè yo. Men jodi an, m panse ke anpil nan yo ap temwanye, menm moun ki genyen k ap vin achte la a, ki lè yo vini, yo di yo santi yo plis an konfyans. Yo santi yo plis an konfyans, pa gen moun k ap kwense sou moun pou lè y ap achte, lè yo ap negosye de sa yo bezwen an, yo pa gen twòp presyon ensekirite ki ap frape yo. Kanmenm, temwayaj yo vini, temwayaj yo vini. Kote ke ni ki moun k ap achte, tan pou moun tou ki nan espas lan, temwayaj yo vin jwenn nou. Nou di yo mèsi, piske se pa anpil moun ki konn toujou lè l wè yon bon bagay pou l felisite sa. Sitou nan koutim nou, nou pa renmen felisite moun. Men bò kote pa nou nan espas pwojè sa a, nou jwenn anpil temwayaj, anpil felisitasyon pou pwojè. Tan pou moun ki nan espas la, tan pou moun k ap achte, tan pou moun tou ki vin vizite espas la. Jean Robert, pami moun ki felisite w yo, mwen felisite w paske se vrèman yon eksperyans ki ase enteresan e ki merite ankouraje. E se pou sa, sou paj mwen an, mwen chwazi pwofite de vizit mwen la pou m kapab pataje avèk piblik mwen an ki an Ayiti kou aletranje, imaj sa ki se yon imaj pozitif pou Ayiti. Anplis, nan yon zòn ki konsidere kòm yon zòn wouj, sa montre genyen lespwa pou Ayiti e gen dekwa nou menm ki ezitan nou kapab kanmenm envesti pou n kapab gen yon lòt peyi. Se te yon plezi pou m te vizite. Plenel, mèsi piske ou rekonèt kanmenm kèlke pa gon valè ki la a e n ap devlope otan ke fwa pou nou kapab pwojèk peyi an delavan, pwojèk sektè sa a ki se sektè pa m, se sektè ke vreman m renmen, se sektè vreman m ap travay chak jou pi plis pou m pwojèk li pi lwen. Mèsi anpil Pierre Renel. Dakò. Mèsi bokou. Vwala, mèsi tout moun ki t ap swiv videyo sa a avèk mwen. Se nan yon sousi pou nou vann yon lòt imaj de peyi a. Nou rekonèt ke reyalite a ekstrèmeman difisil, men genyen de moun ki kwè, e gen de moun ki ap pran le risk, e yonn nan risk yo se pwojè sa, mache Taba, mache modèn Taba lan, ki reyèl byen, ki reyèlman nan komin Taba, Taba ki se yon zòn difisil, yon zòn wouj, men an depi de sa, nou la pou n kapab ede w wè yon lòt imaj de Ayiti. Mèsi a nou tout ki pral swiv videyo sa, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Ciao, ciao.